update ke m bezwen ba nou, e pou espesyalman sou pwogram ke nou rele pwogram Pawòl Imanitè la. Donk, se avèk plezi ke nou antre lakay ou. E dènyèman, nou te pale avèk ou de plizyè tantativ ke nou pral fè pou nou wè kòman èske nou ka pote kèk soulajman a diferan difikilte ke nou rankontre nan pwogram nan. E premye sa nou fè depi nou te di sa, nou te gen de rankont avèk diferan sa ke nou rele elected officials yo, moun ki eli yo, pou ke nou kapab pale de kesyon CAP la. Paske pa bliye, mwen di nou deja ke pi gwo pwoblèm ke nou genyen aktyèlman avèk pwogram nan, se le fèt ke gen 30 000 otorizasyon de vwayaj pa mwa, ki vin fè ke, an reyalite, nou ta pratikman nan 7500 a 8000. Mentnan, lè nou te fè yon seri de rankont avèk yon seri de ofisyèl, nou te mande kisa nou kapab fè, nou te di ke se sèlman moun ki eli yo, moun ki nan pozisyon de congressman, congresswoman yo, se yo menm ki kapab fè yon demann devan Depatman Deta pou ke yo kapab, non, devan USCIS, pou yo kapab wè si yo kapab increase li. Mentnan, ide de vin kote nou jodi a, se paske li enpòtan pou nou montre ke Ayiti montre yon enterè reyèlman solid nan pwogram nan. E pou sa fèt, erezman nou te fè sondaj janvye, nou te fè sondaj fevriye, nou gen done sa yo pou nou montre yo. Yo mande nou èske nou genyen mas. So kounye a la, ou menm ki t ap tann pou mwad mas lan, nou prale, bon, n ap fè mas e avril. Men sèl bagay, fò nou gade egzakteman link pa nou an pou ke mas rete nan mas, avril rete an avril. Ide de sondaj sa a, se pa ide pou yo kouri, pou yo di yo pral reponn nou, non. Se ide pou nou montre konbyen moun k ap tann nan mwad mas, pa rapò a konbyen moun k ap pran nan avril, epi n ap fè tout adisyon janvye, fevriye, mas, avril, pou nou montre kantite de moun k ap tann. Avèk done sa yo, yo panse ke y ap genyen ase de sipò, devidans pou yo montre ke piske gen anpil enterè nan pwogram nan, yo pral fè, yo ka al fè demann pou ke yo ogmante nonb de viza spesyalman pou Ayiti. Sa vle di ke ou menm ki t ap tann an mas, avèk ou menm ki t ap tann an avril, n ap mande ou pou ranpli sondaj la pou nou menm, se yon fason pou nou kapab fè yo konnen men nivo denterè a, paske tèlman gen de moun k ap tann, èske yo kapab ogmante kap la pou ke olye de 7500 an, pa la gras de Dye, si jamè yo ta ban nou 10 000 an plis, omwen nou konnen ke gen anpil moun ki t ap gen satisfaksyon pou ke yo kapab rantre nan pwogram imanitè Biden nan. Donk, ankò yon fwa, n ap mete tou lè de sondaj sa yo pou ou nan link lan, e nou konnen kijan bagay la ye, se nou chak se anbasadè nou ye, se youn di lòt, yon fason pou ke disi jodi a madi, disi jedi omwen, m kapab gen enough done pou m kapab voye ba yo vandredi, pou m kapab di yo men konbyen moun k ap tann, e avèk sa, pou yo kapab fè demann lan. Pa bliye, m toujou di nou, lè mwen eksplike yon bagay, mwen pran san m pou m eksplike l, se pou pa gen konfizyon. Mwen pa di ke yo pral ogmante l. Mwen di tou senpleman nou pral montre yo nivo denterè a. Paske, kòm mwen te di w, si nou pa t fè sondaj lan pou nou te fè wè konbyen moun ki te la, yo pa t ap janm reyalize difikilte ki gen nan pwogram nan. Donk, nou gen janvye deja, si w te an janvye, ou pa bezwen ranpli l, paske w te deja bay li. Fevriye, ou pa bezwen ranpli, paske w te deja ban mwen l. Kounye a, se sèlman mas avèk avril. E pa bliye kounye a, lefèt ke nou ka itilize yon pwogram ki pou kapab verifye ke moun yo, se vre ke yo an mas oubyen an avril, sa vle di ke ou pa gen okenn enterè pou ban mwen yon bagay ki pa sa. Ok? So, ban mwen mas la oubyen ban mwen avril lan. Se yon fason pou ke disi vandredi, nou kapab al kontinye batay lan pou nou mande yo èske gen mwayen pou yo kapab ogmante kap la pou Ayisyen, paske kòm mwen di w, Ayisyen jiskaprezan rete yon lidè nan pwogram nan an tèm de nonb de moun ki aplike e nonb de moun ki ap patisipe. Sa se number one. Number two, e pou timoun yo, nou a fè menm 3 apèl nou fè pou kesyon timoun yo, pou ke nou kapab mande pou yo otorize timoun yo, dans la mesure ke yo fè pati de yon fanmi ki te aplike ansanm, pou ke yo genyen yon lèt nan men yo, ke yo, konsila ayisyen, kèlkeswa nan peyi yo ye a, kapab siyen, pou ke yo kapab pèmèt ke timoun sa yo kapab antre san okenn pwoblèm. Donk, ankò yon fwa, yo twouve ke se la mwend dè choz pou USCIS kapab fè, pou l pèmèt ke omwen vin avèk yon memo pou l dekri egzakteman ki kondisyon pou moun ranpli pou ke li kapab fè timoun yo rantre. Nou konnen anpil paran ap soufri, anpil paran reyèlman pa ka dòmi paske timoun yo resevwa otorizasyon de vwayaj, men yo pa vle kite yo rantre avèk nenpòt lòt moun, yo di se paran byolojik la sèlman ki pou al rantre ann Ayiti, ki pou fè sa. Donk, n ap batay pou sa, e daprè feedback ke nou jwenn, nou panse ke se yon bagay ke n ap tande yon nouvèl trè byento, paske tout moun ke nou pale avèk yo, yo di nou sa fè sans, paske l pa fè sans pou w ap mande yon paran pou l oblije vwayaje al ann Ayiti, espesyalman si paran poko gen mwayen de vwayaje. Donk, ankò yon fwa, nou vle fè w konnen ke depi nou mete dosye yo, nou pa dòmi sou yo, n ap travay sou yo maten, midi, swa pou ke nou kapab rive a yon rezilta. Twazyèm bagay ke nou vle ankò raple moun yo, se ke ou menm ki te aplike pou timoun ou sou rezidans, trè byento, kòm mwen di w, si timoun nan Ayiti l ap tann, e trè byento y ap vini avèk nouvèl pou yo di w, sur envitasyon, ke timoun sa yo kapab, lè m di timoun nan, pa timoun sèlman, timoun, granmoun k ap tann rezidans, trè byento y ap kapab vin tann rezidans yo isi Ozetazini. Donk, n ap kenbe w okouran yon fason pou n kapab ba w plis enfòmasyon. E lòt bagay ke nou vle pale, se kesyon kounye a, pwoblèm de vwayaj yo, pwoblèm de tikè, epi pwoblèm de vwayaj. Aktyèlman la, jan ke yo ap fè, e lè w rive nan ayewopò entènasyonal, ke se Florida oubyen New York, kèlkeswa kote w rive, jan yo fè demach yo kounye a, se pa gwoup. Yo fè tout moun, paske yo konnen kounye a la nan avyon yo, si avyon an genyen 100 moun, nou kapab di 80 se nan pwogram Biden nan, 20 se nan lòt pwogram, ke nan lòt viza, etsetera. Sa vle di tèlman gen moun k ap antre kounye a nan prèske tout airport yo, sa yo fè, se yon gwo sal yo mete ki ba tout moun sa yo al chita. Yo pa, dèfwa gen ladan yo di nou pa menm jwenn chèz, se yon lòt bagay ke nou pral batay pou li, paske nou pa ka konprann pou yo fè moun fè tan, tout tan sa a, san ke pa menm ba yo chèz pou chita. Men, se nan yon gwo sal yo fè yo chita pou ke yo al process paperwork yo a. Malerezman, yo pa menm gen enough staff ki pou process work la. Pa egzanp la, nou gen yon gwoup ki vini nan weekend lan, ki bò ke yo gen prè de omwen 80 moun ki nan sal la, epi gen yon sèl ajan imigrasyon ki ap fè tout sa. Sa vle di kisa, ou menm k ap vwayaje, espesyalman ou menm sponsor k ap fè tikè pou moun k ap vin nan pwogram sa, li enpòtan si jamè moun nan pral genyen sa nou rele eskal, pa egzanp, si li soti, pa egzanp, Pòtoprens pou yo pase Miami, epi de Miami pou yo al New York, oubyen de Miami pou yo ale Boston, oubyen nan nenpòt lòt peyi, li enpòtan pou ke nan premye kote yo pase a pou kite yon gwo gwo tan pou ke moun nan pa pèdi lòt vòl li a. Yè swa, pa egzanp, gen yon gwoup ki vini, yo di m yo rantre depi a 7 è di swa, yo fini soti nan sal la a minui. Sa di ke yo fè prè de 5 è de tan anndan an. Erezman, vòl yo, se le landemen maten ke yo ye, so yo tou oblije ret dòmi èpòt lan pou ke yo pran vòl la le landemen. Sa vle di ke lè w ap fè rezèvasyon an, mete sa nan tèt ou, ke kounye a, akoz de volim de moun k ap antre an, tan ke yo pral fè nan ayewopò la vin pli long ke li ta sipoze ye. Se sa k fè, lè w ap mete koneksyon yo, fò w kite koneksyon yo at least yon 5 a 6 è de tan pou moun nan kapab rive vwayaje. Osi, lè moun nan ap vini soti an Ayiti, dans la mesure du possible ke si sponsor a kapab ba w yon ti lajan ba li, fò l gen yon ti kòb nan men l, paske yo grangou dèfwa lè èpòt lan, paske sitou lè yo soti bonè y al nan ayewopò, epi lè resi rive Florida oubyen New York pou y ap fè 4, 5 èdtan avan ke yo ale, yo grangou, yo bezwen yon ti lajan de pòch, yon fason pou ke yo kapab, you know, satisfè bezwen yo. So, lè n ap fè rezèvasyon yo, fò nou teni kont de sa, paske gen anpil moun ki pèdi rezèvasyon yo, yo pèdi vòl yo, paske tan yo fè nan èpòt la reyèlman, reyèlman anpil. Donk, se sa yo ke nou te bezwen touche avè w rapidman jodi an. Premyèman, mwa de mas, ok, mwa d'avril. So, make sure ke nou klike sou lyen an. M espere ke nou menm k ap mete lyen yo pou mwen anba bagay la, mete mas la, pou yo kapab wè se mas. epi mete avril pou ke mas pa rantre an avril, paske nou bezwen pran mas separe, avril separe, pou nou kapab montre nivo denterè Ayiti genyen nan pwogram nan, e avèk sa, nou kapab fè kesyon lèt lan ale pou ke yo kapab ede moun yo avèk increase, pou yo ka ogmante kap la, pou wè, olye de 7500, si nou te ka gen 15 000, si nou te ka gen 20 000, ki kapab pèmèt plis de moun vwayaje. N ap kanpe rapidman. Is there any question for me? Wi. Alò, nan pwogram, nou panse ke family reunification, se de li w t ap pale. E so sa vle di, si moun nan te gen yon paran ki fin isit pou li, yo pral aktive, li pral tounen avè l, paske Title 42 an, li pa an plas ankò. Wi, nou te eksplike sa dènyèman, yo mete fen a Title 42 a nan border a. Men, pandan yo mete fen avèk li, yo vini avèk yon pakèt bann lòt mezi pou dekouraje moun pou ke yo pa rantre. Sa vle di ke gen yon pakèt advocate, se sa y ap fè aktyèlman la, kounye a la, pou yo prale dirèkteman nan border a pou yo kapab wè egzakteman sa k ap pase. Paske pandan ke yo elimine Title 42 a, sa vle di Title, pa bliye, m te eksplike nou, Title 42 a, se youn nan policy ke administrasyon Trump lan te mete an plas pou te kapab dekouraje moun pou yo pa rantre vin chache refij isi Ozetazini. Yo te itilize kesyon sante piblik pou yo di ke moun yo reprezante yon danje o nivo sante piblik pou yo pa t ka vini. Kounye a yo kanpe l, sa vle di ke moun yo ta sipoze vini pi fasil. Men pandan ke moun yo ta sipoze vini pi fasil lan, metòd ke yo mete sou plas la tèlman konplike ke jiskaprezan nou poko ka santi kòman sa ap mache. Aktyèlman la, CBP One, ke nou konnen, pa egzanp, nou itilize anpil an Ayiti, kounye a yo vin fè CBP One tounen kòm si ta di se yon appointment app, sa vle di ke se yon app pou mete yon randevou. Kounye a la, yo ogmante kapasite app sa a, ki bò ke chak jou, y ap gen prè de 1000 aplikan ki kapab ale itilize CBP One app la pou l mete randevou. Kounye a, de randevou an etan l gen pou l ale nan lè yo ba l, si yo aksepte l, li pral nan randevou an, se apati de randevou sa ke l ap ka rantre. Men gen anpil ti konplikasyon ladan l, se sa ke n ap tann advocate yo k ap batay sou sa pou nou kapab ba w egzakteman plis de detay. Men sa se sitou pou moun ki border a. Family reunification nan se yon lòt bagay. Family reunification nan se lè, pa egzanp, ou menm ki isi kòm yon sponsor, ou gen rezidans oubyen ou se US citizen, ou te aplike pou yon paran, yon timoun, mari, madanm ann Ayiti. E yo te apwouve l, fòm ke nou rele I-130 lan. Yo te apwouve w ke se tann w ap tann kounye a randevou pou al nan anbasad pou yo kapab di w pou mèt vini. Kounye a, moun sa yo ke yo apwouve, ki gen dwa gen 2 zan, 3 zan depi yo apwouve, ki pa janm ko resevwa randevou pou y al nan entèvyou sa, se moun sa yo, apati de jen an, yo prale sur invitation. Yo pral, pa egzanp, se sa ke nou mande sponsor yo, pou yo kite enfòmasyon yo up to date. Moun sa yo, se yo menm ke yo di ke yo pral envite yo pou yo kapab aplike pou moun sa kapab rantre pou vin tann rezidans lan isi. Sa di ke si moun nan ta di, pa egzanp, nan 2 zan, li ap gen randevou nan 2 zan, olye pou l rete ann Ayiti pou l tann randevou an, l ap vin isi, l ap tann randevou a. E lè l rantre tou, li gen dwa avèk kesyon travay, pou l kapab travay yon fason ke l kapab tann randevou a. Pa bliye, konparativman avèk moun ki nan pwogram imanitè la, ki gen aksè a anpil lòt resous, moun k ap vin nan Family Reunification nan, y ap gen sèlman aksè avèk papye de travay, paske moun ki gen rezidans, yo pa gen menm konsiderasyon avèk moun ki sou pwogram imanitè. So, se de bagay diferan li ye, men moun sa yo, yo di apati de jen, yo ta sipoze ka kòmanse voye randevou pou yo, pou yo kapab mande yo, pou yo aplike pou moun sa kapab vin tann viza sa isi. So, rapidman, package yo, y ap travay sou package sa, ki gen ladan family reunification an, but èske l gen lòt bagay ladan tou ki petèt ka benefisyè a frè ak sè nou yo? Non, sa di ke chak pwogram, ou konnen, sa di mwa de me a la, pa egzanp, se yon mwa ki reyèlman chaje pou yo menm. So, e se sa ke, pa egzanp, la, nou wè ke gon ti poz ke yo pran sou moun CHNV yo, paske tèlman men yo ranpli, men yo ranpli, paske gen anpil pwogram ke y ap vini avèk yo pou yo ka soulaje. Men chak pwogram sa yo, se kòmsi ou gon bokit, yo chak nan bokit pa yo. Ou gen CHNV an, ki se pwogram imanitè la, li nan bokit pa l, Family Reunification nan nan bokit pa l, epi pwogram sou border CBP One app la nan bokit pa l. Yo chak nan bokit pa yo, men sèl sa ki bon ladan yo, se ke lè w pran tou lè twa ou konbine, li pral pèmèt plis Ayisyen kapab gen mwayen pou yo kapab rantre pa bò isit. Legalman. Legalman, legalman. E se sa ke nou di legalman. E dènyèman nou te voye yon mesaj pou Florida, paske nou konnen Florida reyèlman e de manyè trè ouvèt, konprann, montre ke li against. tout sa ki gen rapò avèk imigran. Se sa ke nou di ou menm ki ap viv Florida, pou pa pè anyen, pa pè entimidasyon, paske depi w rantre nan pwogram Biden nan, ou rantre legalman. Si w rantre sou fwontyè la e ke yo te ba w papye NTA, whatever sa te ba ou nan fwontyè la, ou legal, ou konprann? Sa vle di ke si pa egzanp yo envite w vini nan family reunification nan, ou legal. So, pa kite moun di ke ou pa legal pou entimide w pou pa jwenn aksè a sèvis. So, w vle pale de dekrè gouvènè DeSantis pran? DeSantis la, ya, sa se yon bagay ke nou espere ke tout moun ap pran nòt de sa k ap pase aktyèlman la. Yo fèk montre yon statistik Florida ki bo ke moun ki genyen biznis yo kòmanse ap plenyen paske akoz de dekrè sa, yon pakèt moun pa vle al travay, e farm yo gen pwoblèm, biznis yo gen pwoblèm. Yo montre ke se youn nan desizyon ki pral kraze ekonomi Florida. So, moun Florida yo, m di nou fò nou louvri zye nou, paske sa k ap pase an pa nòmal, e se sa ke yo toujou di nou lenpòtan lè nou rantre nan peyi an, pou nou pa rete pasif. Fò nou angaje nou pou lè ke gen eleksyon, pou nou kapab fè mo a, pou nou kapab fè montre moun yo ki moun nou vle ak ki moun ke nou pa vle. An palan de angajman, nou konnen Boston gen fèt drapo k ap fete, e si involve, èske w ka ba nou plis detay sou sa, e sit-in k ap fèt devan JFK Building nan? Trè enpòtan, trè enpòtan. 18 me, ki se jedi, ou menm ki nan leta de Massachusetts, gen anpil mouvman k ap fèt un peu partout e atravè eta de Massachusetts. Men pa bò isi, nou menm ki nan Boston, nou dabò prale devan City of Boston nan, devan sa ki rele Mayor's Office lan, nou pral fè sa ki rele lever du drapeau. Sa di ke nou pral fè monte drapo a devan anpil ofisyèl. Osito ke nou fin fè monte drapo a, nou prale dirèkteman devan JFK Building nan. JFK Building nan, se li ki reprezante biwo, m te kapab di federal, ki bò, se biwo gouvènman an. Nou prale, e n ap envite ou menm, kèlkeswa kote ou ye, vin avèk mayo ble e wouj ou, vin avèk drapo w, ok? Ekri ti pankat ou ki make nou pa vle vyolans ann Ayiti, nou pa vle gang ann Ayiti, paske nou pa t janm, pandan tout 220 ane istorik ke nou genyen an, nou pa t janm te gen bagay sa. Se pou la premyè fwa ke nou nan yon peyi ki bò ke moun pa ka sikile, moun ap mouri, epi avèk tout enpinite, pa gen pèsonn moun ki kapab di anyen. E nou konnen ke nou pa pwodui zam, se youn nan bagay nou toujou di. Nou pa pwodui zam, nou pa pwodui minisyon ki pou alimante zam yo. Sa vle di ke kote yo soti, se atravè Lèzetazini yo soti. E kòman yo fè rantre ann Ayiti, se ankò avèk konplisite. Nou pral di no, no, no a vyolans, non, non, non avèk gang yo, non, non, non avèk zam k ap rantre de manyè lib e libè ann Ayiti. Se yon fason pou ke nou menm ki nan peyi a kapab pran yon ti souf. Paske youn nan bagay ke nou di, peyi a pa ka fèmen, peyi a pa ka kraze, peyi a pa ka fèmen. Sa vle di ke nou menm ki ann Ayiti, fòk nou mwayen posib e imajinab pou nou kontinye viv, pou nou kontinye batay, e nou menm pa bò isi, pou nou kapab sipòte w nan tout demach yo, paske Ayiti p ap peri, e nou konnen ke avèk nou tout ki la, k ap travay di, Ayiti p ap janm peri. Dènyè kesyon, mo dankourajman pou sila yo ki fèk vini yo, gen anpil ki vini, petèt nan pwogram Biden oubyen lòt pwogram yo tou ki poko fin chita nèt. Èske w ka raple yo enpòtans sa genyen pou yo parèt jou sa a anba devan JFK? Oh ya, trè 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 enpòtan paske lè nou parèt an foul, se youn nan bagay m toujou di, Etazini se yon peyi ki bò ke kantite konte. Lè w ap fè yon event ki bò ke ou gen 100 moun, 200 moun, epi jounalis yo p ap menm enterese a ou menm. 200 moun. Men lè w fè yon event ki ba w gen dè milye de moun, epi w ap, n ap vini, non sèlman nou pral pale de pwogram, de pwoblèm Ayiti yo, men n ap pale osi de pwogram Biden nan, pou ke yo kapab increase kat la pou nou. E lè sa, tout elected officials yo ap la, e yo renmen sa lè yo wè foul moun, pou ke yo kapab di, oh, piske foul sa gran, y ap tande w. Sa vle di ke ou menm ki fèk antre, se le moman pou ale, pou vin la, pou mande aksè a sèvis, aksè a travay, pou mande pou yo sipòte òganizasyon k ap ede Ayisyen yo, se yon fason pou ke nou kapab fè vwa nou monte. Donk, pa chita lakay. Pa chita lakay ou menm ki fèk antre, tou pale avèk moun ki lakay la. Erezman, se nan downtown Boston. Sa vle di ke tren an pase, nou gen Orange Line, nou gen bis, nou, kèlkeswa mwayen de transpòtasyon genyen l. E pa bò isi, nan Mattapan, si w vin bonè depi a 8 è edmi, 9 è, nou prale ansanm. Nou pral pran tren an la ki dèyè do IFSI an, epi n ap desann downtown. Li enpòtan pou nou fè yon bèl reprezantasyon nan jou sa a, pou nou kapab voye yon mesaj solid a gouvènman ameriken an, pou nou di ke li lè li tan pou Ayiti delivre anba sa ki kesyon gang vyolans yo, e li lè li tan tou pou nou jwenn aksè a sèvis. Paske nou wè youn nan pwoblèm ki genyen aktyèlman la, y ap pale de kriz, kriz, kriz de kesyon kay. Yo pa ka jwenn kay pou Ayisyen. Sepandan, lè pou lòt gwoup yo, yo jwenn kay. So, ou menm ki la k ap soufri, ki pa ka jwenn kay, fò w vini pou mande, pou fè vwa w parèt, paske se pa Doktè Gabo sèlman ki genyen vwa, nou tout gen vwa. So, n ap mete vwa nou avèk vwa pa nou pou nou fè konnen ke enough is enough, fò ke bagay yo chanje. Dakò, mèsi bokou, se te Doktè Gabo de IFSI USA, e nou kontan pou w ranpli survey a pou nou, e n ap fè w konnen e disi pe konbyen moun ki te ranpli e kòman sa ap mache. Mèsi bokou.